Se pou non w beni. Se pou non w beni, ou menm Bondye Trèwo. Se pou tout sa k nan nou beni. Se ou ki padone tout inikite nou. Se ou ki padone tout inikite E ou geri tout maladi nou. E ki geri tout maladi nou yo. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki koute m di konsa, ala ou bon, Senyè Jezi. Non ou se Emanyèl, sa vle di Dye ak nou. Nou tout reyini pou laglwa ou. Nou vle pou w touche nou pandan n ap chèche ou. Manifeste prezans ou nan nou, Senyè. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki Goute di konsa, ala ou bon, Senyè Jezi. Lè n atriste lespri w, se jemi n ap jemi, tout san nan kò nou yo ap ri. Benediksyon pa nou. Se kouri pou peche. Pou n kapab toujou nan prezans ou. Pi chè pase lò. Ki goute li di, ala ou bon, Senyè Jezi. Lè n atriste lespri, se jemi n ap jemi. Tout zo nan kò nou yo ap kriye. Benediksyon pa nou. Se kouri pou peche. Pou n kapab toujou nan prezans. Prezans ou, Senyè. Tout moun ki goute l, ki di, ala ou bon, Senyè Jezi. Ala ou bon, Senyè Jezi. Benediksyon nou, Senyè, maten an, se kouri pou peche. Paske prezans ou pa tolere peche nan lavi nou, Senyè. Benediksyon pa nou, Senyè. Benediksyon ke ou vle pou nou, Senyè. Benediksyon ke w ap chèche pou nou, Senyè, se kouri pou peche. Maten an, Senyè, nou di w mèsi paske nou rantre nan semèn nan, premye jou semèn nan, lendi, Senyè. E jodi an se 28 out. E nou di w mèsi pou gras sa. Mèsi pou konpasyon sa, Senyè. Menm jan nou p ap janm pa repete pawòl sa. N ap toujou repete pawòl Ezayi. Nou p ap janm sispann. Si n ap viv toujou, se gras. Li santi l kontan a chak fwa yo di l ann al kay Senyè a. Mwen santi m kontan, Senyè, a chak fwa mwen wè m mwen nan espas sa a. pou m ap di w mèsi. M kontan, m santi m beni, m beni espirityèlman, m beni Senyè. M di w mèsi, mèsi, mèsi Senyè. M p ap janm sispann di w mèsi pou byenfè w nan lavi mwen. Maten an nou salye chak zanmi, chak frè, chak sè k ap koute nou maten an. Kèlkeswa kote w ap koute nou, frè Josué salye nou dans le nom précieux nom de notre Sauveur, Seigneur Jésus-Christ. An priyè matinal, rantre lakay ou maten an, ou menm ki te gen yon bagay ke w ap fè, mete w disponib pou kapab rantre dans la prière ansanm avèk zanmi w, frè w, frè Josué Boyer maten an. Kantik lan di, benediksyon Bondye pou lòm, benediksyon pou mwen espesyal, se pou m kouri pou pechè. Pa gen pi gwo benediksyon, se lè w kache nan prezans Bondye. Pa gen pi gwo benediksyon, se lè Bondye li ap vizite w. Labib rakonte nou nan liv Jenèz lan, Adan avèk Èv, yo te genyen yon gwo benediksyon. E Dye t ap vizite yo chak jou. An chak maten, chak aprèmidi, chak swa, Dye ap vizite mesye yo, paske benediksyon te chita lakay Bondye. Men, yo vin fè yon erè. Lè Dye prezante devan l, l ap rele, Adan, où es-tu? Adan reponn, Mwen tande vwa w, men m pa ka pwoche kote w. Benediksyon Bondye se kouri pou peche. Maten an, n ap di Bondye mèsi paske li kite nou la, li kite nou e prezans li ap manifeste nan nou menm. Nou beni non Bondye maten an. Maten an zanmi m, pi gwo relasyon w ta ka genyen a Dye, se lè w ap pwoche vè Bondye. Maten an pi gwo benediksyon w kapab genyen se lè prezans Bondye ni nan lavi w maten an. Pa gen pi gwo benediksyon lè w santi prezans Bondye li akonpanye w, lè w santi prezans Bondye nan anndan w. Pa genyen pi gwo benediksyon pase sa. Benediksyon Bondye pou mwen, se pou m kouri pou peche maten an. Pi dous pase lò. Bon Senyè Jezi. Prezans Bondye bon vre wi frèm. M pa konnen si w fè esperyans sa a, lè prezans Bondye nan lavi w. Ou wè lè prezans Bondye nan lavi w, movèzespri pa ka pase bò kote w, vwa pou l ta touche w. Se prezans Bondye. Paske kote prezans Bondye ye, mal pa la. Kote prezans Bondye ye, mechanste pa ka la. Kote prezans Bondye ye, pa ka gen rayi. Kite prezans Bondye penetre nan lavi w maten an. Prezans Bondye pi dous pase siwo myèl. Prezans Bondye pi dous pase siwo frè m maten an. Ou konn wè gen yon bagay w ap manje, ou tèlman wè bagay la dous, li bon, ou fèmen de zye w, ou di, wouy, gad yon bagay, bagay la dous mesye. Wou, pa gen parèy li non. Enben se konsa prezans Bondye ye. Lè prezans Bondye nan lavi w, li pa gen parèy. Alelouya, lè prezans Bondye nan lavi w frè m. Ay se kè kontan, se lajwa, paske ou gen yon bagay ki konekte nan ou. Se sa k fè priyè matinal maten an, li gen yon sijè maten an. Kite, kite mwen konekte nan Senyè a. Maten an èske w vle konekte nan Senyè a? Hein? Èske w dakò pou konekte nan Senyè a? Paske se ladann ki genyen yon sous. Si w vle konekte nan sous la maten an, ou gon grenn bagay pou fè, se kouri pou peche. Pou konekte nan Kris maten an, pou konekte nan Jezi Kris maten an, pou konekte avèk san sa ki te koule maten an, ou gon grenn bagay ou bezwen fè maten an, se kouri pou peche. Kouri pou peche maten an, frè m. Zanmi m, kouri pou peche maten an. Kouri, kouri! Menm jan Jozèf te kouri devan madan Potifa. Jozèf kouri pou peche maten an. Èske w vle kouri pou peche maten an? Pandan n ap chèche w maten an, Senyè. Pandan n ap chèche w nan priyè matinal maten an. Pandan n ap chèche w maten an, Senyè, kite nou konekte. Kite nou konekte nan prezans ou maten an. Kite n konekte nan prezans ou maten an. Kite frè Enus Auguste konekte nan ou maten an. Kite zanmi an, frè Solon, maten an konekte nan ou maten an. Kite nou konekte nan prezans ou maten an. Paske prezans ou pi dous pase tout. Benediksyon frè Jak maten an se kouri pou peche. Ou pat konn sa frè Jak? Frè Jak, pi gwo benediksyon maten an se kouri pou peche. Gen moun ki ta di, Josué, frè Josué, kisa ki peche a menm? Kisa k peche a? Èske peche a se yon pakèt bagay li ye? Ki peche? Ki peche ki di? Ki peche ki gwo? Ki peche ki piti? Gade devan Jezi, devan mèt lavi a, pa gen ni gwo peche, ni ti peche. Tout peche se peche. Tout peche se peche. Tout peche gen menm rezilta. Se jemi w ap jemi lè w komèt yon peche. Alò, pi gwo benediksyon se lè peche w jwenn padonab. Maten an, èske w vle peche w jwenn padonab? Nou t ap di maten an, peche, kisa peche a ye? Peche li pa lòt bagay frè m. Ou pa bezwen ap goumen pou di peche se yon bagay ki lou. Peche pa gwo bagay. Peche se pa vòlè sa ye. Ah, ou ta sezi tande sa. Peche a se pa vòlè a. Peche a se pa adiltè ak peche a. Gen moun k ap di, men frè José, m tande, tout tan m ap tande, lè w fè adiltè se peche l ye. Lè w vòlè afè moun se peche. Lè w fè tripotay se peche. Kòman w ap pale konsa frè José? Peche a li pa lòt bagay frè m. Se la désobéissance. La désobéissance. Dye di mesye dam yo, mwen ban nou tout espas sa pou nou. Nou ka fè sa nou vle nan espas la. Men gon grenn bagay m ap di nou. Grenn fwi sa nou wè lan mitan jaden an, pa manyen l, pa manje l. Pa manje l. Pa manje l. Se sa Dye te di mesye yo, mesye dam yo. Pa manje l, imedyatman nou manje l, n ap tonbe nan peche. Ki sa? Se la désobéissance. La désobéissance rann nou peche. La désobéissance rann ou fè bagay ki pa fè Bondye plèzi. La désobéissance fè ou al kouche avèk yon moun ki pa madanm ou. La désobéissance fè ou kouche avèk yon moun ki pa mari ou. Se pa l'action men se la désobéissance. Se désobéissance la ki peche a frè m. Dèske w dezobeyi, w ap fè tout aksyon. Dèske ou dezobeyi avèk la parole de Dieu, w ap komèt tout vye aksyon ki pa fè Bondye plèzi paske ou dezobeyi pawòl Mèt la. Pi gwo benediksyon maten an, se kouri pou la désobéissance. Se kouri dèyè la désobéissance. Se li ki padone tout peche. Ou wè nou gen yon Dye, yon Dye de konpasyon. Nou gen yon Dye de konpasyon malgre nou fè peche a, malgre n ap plonje nan peche a, malgre n ap plonje nan salte a, Dye dakò pou l voye pitit li pou kapab vin mouri nan plas mwen. Se sa l ap di nan Ezayi 53. 1, Dye pa t fè anyen pou l resevwa tout sa l resevwa. Dye pa t komèt ankenn aksyon move pou l resevwa jiska lamò. Se dezobeyisans mwen, dezobeyisans ou ki fè Mèt la, li dakò pou l pran mati yo pou nou. Li dakò pou l yo souflete l pou nou. Li dakò pou l ranplase peche nou yo pou li ban n lavi. Maten an se gras a san sa a ki pèmèt mwen menm avèk ou nou gen lavi n ap respire toujou. Yon grenn bagay Dye mande nou lè nou wè peche a kouri pou li. Maten èske w vle kouri pou peche maten an? Pou pale moun mal, èske w vle kite sa maten an? Kritike moun, èske w vle kite sa? Tout sa yo se peche. Se la dezobeyisans ki rann n ap fè aksyon sa yo. Se la dezobeyisans ki rann tout sa ke n ap fè ki pa bon yo. Se paske nou pa obeyi avèk la parole de Jésus-Christ. Jésus-Christ li voye benediksyon. Dye voye benediksyon pou nou pa rapò a Jésus-Christ. Li voye benediksyon pou nou kapab rekonekte paske lòm te fin pèdi relasyon avèk Dye. Lòm te fin pèdi kontak sa avèk Dye. Men pa amou Bondye genyen pou lòm, li voye Jezi Kris vin rekonekte ak nou. Maten an si m la, si w la, se paske san Jezi, li fè yon enpak lan lavi nou. Li rekonekte nou ak Kris maten an. Anplis ke nou rekonekte avèk Kris, nou gen efò ke nou dwe fè pou n kapab rete konekte, se kite prezans Bondye nan lavi w maten an. Kite prezans Bondye nan lavi w maten an. Lè w atriste le Sentespri, se jemi ke n ap jemi. Maten an, gade, èske nan jemi w ap jemi maten an? Èske nan soufrans ou ye maten an? Èske maladi sa w genyen maten an? Èske se pa ou menm k atriste le Sentespri maten an? Amèn. Maten an, Senyè, kite m chèche w. Kite m konekte nan ou maten an. Kite m konekte nan ou maten an. Kite m konekte nan ou maten an, Senyè. Kite m konekte nan ou maten an, Senyè. Ou se sous lavi an, Senyè. Ou se sous lavi an maten an. Kite m konekte nan ou, Dye, maten an. Maten an, n ap di w mèsi, Dye, pou gras ou. N ap di w mèsi, Senyè, pou konpasyon anvè nou, Senyè. N ap di w mèsi, Senyè, paske w padone peche nou yo, Dye. N ap di w mèsi, Senyè, paske ou pwòpte nou, Senyè. Ou lave nou, Senyè. Ou fè nou santi bon, Senyè. Ou mete nou pami moun ki sove maten an, Dye. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou benediksyon maten an, Dye. Mèsi pou benediksyon maten an, Senyè. Mèsi pou benediksyon maten an, Senyè. Mèsi pou benediksyon maten an, Senyè. Tanpri maten an, ede nou kouri pou peche, Senyè. Ede nou kouri, Senyè, pou tripotay, Senyè. Ede nou kouri pou fèzè, Senyè. Ede nou kouri, Senyè, pou pale moun mal, Senyè. Ede nou kouri, Senyè, pou kritike moun, Senyè. Ede nou kouri, Senyè. Paske pi gwo benediksyon pou nou maten an, Senyè, se pou n kouri pou peche maten an, Senyè. Pou n kapab rete konekte nan ou maten an, Senyè. Fè nou kouri pou peche maten an, Dye. Fè nou kouri pou peche maten an, Senyè. Fè nou kouri pou peche maten an, Senyè. Fè nou kouri pou peche maten an, Senyè. Paske, Senyè, lè nou pa kouri pou peche, Senyè, n ap atriste Lesentespri nan lavi nou maten an, Dye. N ap atriste Lesentespri nan nou. Tanpri, maten an, Senyè, ede nou kouri pou peche maten an, Dye. Ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Ede m kouri pou peche maten an, Senyè. Ede m kouri pou peche maten an, Senyè. Ede m kouri pou peche maten an, Senyè. Ede pou zanmi nou yo kouri maten an pou peche, Senyè. Ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Paske pi gwo benediksyon pou nou, Senyè, se lè n ap kouri pou peche, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou konpasyon, Senyè. Mèsi, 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 Senyè. Emanyèl, sa vle di Dye ak nou, nou tout reyini pou laglwa ou. Nou vle pou w touche nou pandan n ap chèche ou, manifeste prezans ou nan nou, Senyè. Prezans ou fè chè glase nou. Prezans ou pi dous pase myèl Tout moun ki goute l di konsa. Ala ou bon. Ala ou bon, Senyè Jezi, prezans ou pi dous pase siwo. Se jemi n ap jemi. Alelouya, mèsi Senyè. Se kouri pou peche. Alelouya, glwa, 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 glwa pou ou Senyè. Glwa pou ou Senyè maten an, glwa pou ou Senyè, tout glwa pou ou maten an Senyè. Tout glwa pou ou maten an Dye. Ala ou bon Senyè Jezi, ou bon pou mwen maten an. Ou bon pou zanmi nou yo maten an. Priyè matinal pa frè Josué Boyer. Kite mwen konekte nan ou Senyè. Maten an nou pral fè lèkti maten an se nan Galat chapitre 3. Galat chapitre 3 nou pral fè lèkti maten an nan de dènye vèsè Galat chapit 3 a. Fen vèsè yo, vèsè 28 a 29 maten an. Galat chapitre 3, vèsè 28 a 29. Li di konsa, Il n'y a plus de Juif ni Grec, il n'y a plus d'esclave ni libre. Il n'y a plus de homme plus homme ni femme, car tous, car vous tous êtes en Jésus-Christ. Et si vous êtes à Christ, vous êtes donc la prospérité d'Abraham, héritier selon la promesse. Maten an, kilès moun ki ka konekte nan Kris maten an? Kilès moun ki gen aksè pou konekte nan Kris maten an? Èske se Jwif yo ki gen aksè pou konekte nan Kris? Kilès ki gen aksè sa? Èske se fanm ki gen aksè sa? Èske se gason ki gen aksè pou konekte nan Kris maten an? Oparavan, avan Jezi Kris, fanm pa t gen aksè a oken travay Mèt la. An tout sa ki ap fèt anndan sèvis Bondye, fanm te toujou dekote. Yo pa t konn mete fanm nan zafè Bondye. La, Pòl ap di m la a, aprè lamò de Jezi Kris, Jezi Kris aboli bagay sa a. Tout moun gen aksè sa a. Ou te konn bezwen yon sakrifikatè pou kapab pote peche w yo devan lotèl la. Lè w peche, ou pa t gen dwa ou menm pou w mande padon pèsonèl. Men se toujou sakrifikatè a pou ki pote plent ou yo bay Bondye. Jezi Kris vini, li aboli bagay sa a. Pou antre nan tanp lan, ou pa t gen aksè sa. Vwa pou ta rantre nan lye trè sen an. Vwa pou ta antre nan lye trè sen an, ou pa t gen aksè sa paske ou te kouvri avèk peche. Ou te kouvri totalman avèk linikite. Men Jezi Kris, li vin vini, li vin lave bagay sa a avèk san l. San Jezi te koule. Se sa fè Jezi rive nan yon bagay, nan yon tan, l ap di, Senyè, Bondye, tout est accompli. Tout est accompli, fanm vin gen aksè a Jezi Kris. Fanm vin gen aksè avèk la parole de Jésus Christ. Fanm gen aksè, li kapab pale de la Bib. Apot Pòl ap di la, Pa genyen moun, ni Grèk, pa genyen ni Jwif, pa genyen ni Ebre, pa genyen ni esklav, pa genyen ni lib, nou tout gen aksè maten an pou n konekte nan Kris. Pòt la, Jezi Kris ouvri pòt la. Se sa l ap di, Venez à moi. Vin jwenn mwen paske pòt la li louvri. Pòt koneksyon an li ouvè. Pòt koneksyon an li fèt atravè san Jezi Kris ki te koule. Maten an frè m, ou pa bezwen moun. Ou pa bezwen pran priz sou moun. Ou pa bezwen pran priz sou moun. Ou gen aksè sa a. Pa mwayen Jezi Kris ou gen aksè sa a. Ou menm ou ka konekte tèt ou. Ou ka konekte tèt ou, ou menm pèsonèlman, paske Kris li mouri pou sa. Dye Jezi Kris li mouri pou kapab gen aksè sa a ou menm, pou konekte nan sous lan. Ou pa bezwen ap pran priz sou moun. Ou menm ou gen privilèj sa, ou gen aksè sa, pou kapab al konekte ou avèk Kris. Maten an frè m, pa gen de kesyon mwen sal, mwen pwòp, mwen pap ka apwoche devan Bondye. Ou gen aksè frè m. Ou gen aksè ou ka apwoche devan Bondye. Lè w peche, lè w fè yon bagay ki mal, ou gen aksè ou ka al kote Bondye. Ou pa bezwen pase pa moun pou al mande Bondye, mwen fè tèl bagay, èske ou kapab, di al di pè entèl, M santi m gon fado, èske l ka ede m al di Jezi sa pou mwen? Di manman Mari, an an, fado m yo lou, èske Jezi ka vin ede m? Ou gen aksè sa, ou menm ou ka ran ale pèsonèlman. Se sèlman konekte w avèk Kris maten an. Konekte w pèsonèlman nan Kris epi mande Dye sa w gen bezwen maten an. Mande Dye sa w vle maten an. Paske li ba w privilèj sa a. Li ba w aksè sa a pou w antre ou menm pèsonèl. Paske alakwa li di tout est accompli. Tout moun ka vin jwenn mwen. Tout moun ka konekte nan mwen. Maten an frè m, pa pè. Pa di Kris p ap tande w. Pa di Kris p ap resevwa w. Non. Pòt kè l louvri, ponyèt li, de bra li louvri, l ap rele w maten an. L ap rele w maten an. Men pandan l ap rele w maten an, ou gon grenn bagay pou fè, se kouri pou peche. Se lage vètman peche sa k lan men w lan. Se lage sa w ap fè a, ou konnen l pa bon men w kenbe l. Ou konnen li pa bon men ou toujou ap fè l. Kite l, paske pi gwo benediksyon pou Bondye se kouri pou peche. Maten èske w vle kouri pou peche? Maten an èske w vle lage peche pou anbrase, pou konekte? lan sous divin nan maten an. Èske w vle fè sa maten an? Èske w vle fè sa maten an? Nou pral fè priyè sa a. Priyè pou kapab konekte nan Kris maten an. Paske Dye ba w aksè sa a. M pa bezwen pase pa moun. M pa bezwen pase pa manman m. M pa bezwen pase pa papa m. M pa bezwen pase pa frè m, pa sè m, pa nenpòt moun. Men Dye ban m aksè sa a pou m prezante devan l maten an. Nou pral kote Bondye maten an pou tout moun ki santi yo dekonekte maten an. Pou tout moun ki santi yo pa santi prezans Bondye. Nou pral priye maten an pou chak frè nou yo, chak sè nou yo ki voye demand de lapriyè maten an. Nou pral priye pou yo kapab rete konekte nan Kris maten an. E lè w rete konekte nan Kris maten an, w ap toujou santi prezans li. An kantik lan di, malgre kè m te fin kraze, malgre peche m yo, malgre tout sa m fè ki pa fè Bondye plèzi, men m toujou santi prezans li nan lavi m maten an. Paske prezans Bondye li pa detache w. Ou ka pa wè l, ou ka pa santi l, men prezans li toujou bò kote w. Li pa ale lwen w. Nou pral priye maten an. Ou menm ki te santi w ap viv lwen, ou menm ki te santi w pa konekte nan Kris maten an, gen okazyon maten an pou rekonekte avèk Kris, paske san Kris la, san Jezi te koule pou gen aksè sa a. Prezans ou pi chè pase lò. Maten an, Senyè, nou vini nan prezans ou maten an pou nou di w, pou nou kapab konekte chak zanmi e chak frè ki te konekte, men yon pwoblèm ki rive yo, yo abandone chemen an, yo abandone wout la, yo vin pa santi prezans ou nan lavi yo ankò. Maten an, Senyè, nou prezante devan w maten an pou chak zanmi e chak frè k ap koute nou nan minit sa a, Senyè. E sa ki genyen pou retande emisyon sa a, Senyè, n ap mande w tanpri, Senyè, maten an, Senyè, ou va ba yo yon lespri, Senyè, de bon konprann maten an, Senyè. Ou va ba yo yon lespri, Senyè, de konsyans maten an, Senyè. Menm jan David, li te pran konsyans aprè l te fin peche, Senyè, avè Batcheba, Senyè. Lè pwofèt Natan te prezante devan l pou l di, Mon wa, ou fè yon bagay ki pa fè Bondye plèzi. Ah, mèt la di, men sa k pral rive w. David pran konsyans, ah, li plonje dan lapriyè, li plonje dan ladorasyon, li retire tout rad sou li, l ap plonje lan sann dife avèk sak li, l ap mande Bondye padon paske l rekonèt li fè mèt la yon bagay. Maten an, Senyè, ke chak moun ki ap tande nou maten an, Dye, n ap mande w ke lespri de Repantans rantre nan lavi yo, Senyè. Ke lespri bon konprann nan, Senyè, li rantre nan lavi yo, Senyè, pou yo kapab pran konsyans ke yo fè yon bagay, Senyè. Gen moun maten an, Senyè, malgre li konnen sa l fè a pa bon, Senyè, men li toujou ap fè rèd, l ap fè tèt di, Senyè. Li pa vle admèt, li pa vle rekonèt ke li koupab, Senyè. Maten an, Senyè, mwen menm mwen santi m koupab maten an, Dye. Maten an, Senyè, mwen santi m fè bagay ki pa fè w plèzi. Maten an, m santi gen bagay m manyen ki pa fè w plèzi. Maten an, gen bagay mwen santi m di ki pa fè w plèzi. Men maten an, Senyè, à la manière de David, Senyè, mwen prezante devan w, Senyè, pou m di w, Senyè, j'ai péché contre toi, Seigneur. J'ai péché contre toi, Seigneur. Je fais ce qui est mal à tes yeux, Seigneur. Mais tu veux que la vérité soit au fond de mon cœur. Maten an, Senyè, mwen rekonèt fot mwen yo, Senyè. Maten an, Senyè, mwen rekonèt feblès mwen, Senyè. Mwen rekonèt feblès mwen maten an, Senyè. Se sa k fè m ap mande w padon, Senyè. M ap mande w padon pou fot mwen yo, Dye. M ap mande w padon pou inikite m yo, Dye. M ap mande w padon pou transgresyon m yo, Senyè. Maten an, Senyè, men nou remèt lafanmi Milien, Senyè, nan men w, Senyè, espesyalman Jean Philippe Milien maten an nan men w, Dye. Tanpri, Senyè, konekte l nan ou maten an, Dye. Tanpri, Senyè, ede l rekonèt feblès li, Senyè. Ede l rekonèt feblès li, Senyè, pou l pwoche kote w, Senyè. Paske, Senyè, pòt la, li louvri, Senyè, pou tout moun, Senyè, ki vle konekte nan ou maten an, Senyè. Pòt gras la, li louvri maten an, Senyè. Pòt koneksyon, li louvri maten an, Senyè. Maten an, Senyè, ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Maten an, Senyè, ede sè Oldine Beral konekte nan ou maten an, Senyè, tout li menm konekte nan ou maten an, Senyè. Ede li kouri pou peche maten an, Senyè, paske pi gwo benediksyon, Senyè, pou nou menm lòm, Senyè, se pou nou kouri pou peche maten an, Dye. Maten an, tanpri, Senyè, ede lafanmi Cinéas kouri pou peche maten an, Senyè. Ede lafanmi Delson, Senyè, kouri pou peche maten an, Senyè. Ede, Senyè, lafanmi Placide, Senyè, li kouri maten an pou peche maten an, Dye. Ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Ede frè Jacques, Senyè, li kouri pou peche maten an, Senyè. Ede, Senyè, frè Luckner, Senyè, li kouri pou peche maten an, Senyè. Paske pi gwo benediksyon pou yo, Senyè, se lè n ap kouri pou peche maten an, Senyè. Maten an, Senyè, ede frè Calix, Senyè, li kouri pou peche maten an, Dye. Ede nou, Senyè, ede, Senyè, frè Saint-Fleur maten an, Senyè, nou kouri pou peche maten an, Senyè. Ede frè, Senyè, Linès, Senyè, li kouri pou peche maten an, Senyè. Ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Ede sè Rebecca, Senyè, li kouri pou peche maten an, Senyè. Paske pi gwo benediksyon, Senyè, se lè n ap kouri pou peche maten an, Senyè. Maten an, tanpri, Senyè, ede chak zanmi nou an, frè nan fi, Senyè. Ede l kouri pou peche maten an, Senyè. Ede nou konekte nan ou maten an, Senyè. Paske, Senyè, pòt la, li louvri, Senyè. Ede nou konekte nan ou maten an, Senyè. Paske se sous san lavi an, Senyè. Ede nou konekte nan ou maten an, Senyè. Ou se sous pozitif lan, Senyè. Maten an, tanpri, frè Charlie, Senyè, ede li konekte nan ou maten an, Senyè. Frè Odilson, maten an, ede yo konekte nan ou maten an, Senyè. Maten an, Senyè, ede, Senyè, frè Adrien konekte nan ou maten an, Senyè. Maten an, ede, Senyè, frè Emmanuel, Senyè, Gay, Senyè, li konekte nan ou maten an, Senyè. Maten an, ede Emmanuel Espérance maten an, Senyè. Yo konekte nan ou maten an, Senyè. Paske pi gwo benediksyon, Senyè, se pou nou konekte nan ou maten an, Senyè. Pi gwo benediksyon, Senyè, se pou nou santi prezans ou maten an, Dye. Maten an, tanpri, Senyè, ede nou kouri pou peche maten an, Senyè, pou nou kapab rete konekte, Senyè. Ede nou kouri pou peche maten an, Senyè, pou nou kapab santi prezans ou nan lavi nou maten an, Senyè. Tanpri maten an, Senyè, ede chak zanmi nou yo, Sè Josette, Senyè, ede yo kouri pou peche maten an, Senyè. Frè Nesly, Senyè, ede li kouri pou peche maten an, Senyè. Frè Etienne, Senyè, ede pou l kouri pou peche maten an, Dye. Frè Canes, Senyè, ede nou kouri pou peche maten an, Senyè. Tanpri, Senyè, Maestro, Senyè, Rwa li, Senyè, ede l kouri pou peche maten an, Senyè. Ede pastè Toulout, Senyè, li santi prezans ou pou n kouri pou peche maten an, Senyè. Ede chak zanmi nou yo, Senyè. santi prezans ou, Seyè, pou nou kouri pou peche maten an, Seyè. La frè Lome, Seyè, ede yo santi prezans ou, Seyè, pou yo kouri pou peche maten an, Seyè. Malgre kè nou fin kraze, Seyè, malgre kè nou fin brize, Seyè, men nou toujou santi prezans ou nan lavi nou maten an, Seyè. Malgre nou ale lwen, Seyè, malgre nou kite wout lan, Seyè, malgre, Seyè, n ale bagay, n al fè bagay ki pa fè w plezi, Seyè, men maten an nou toujou santi prezans ou nan lavi nou maten an, Dye. La famille, Seigneur, Fleurimont Smith, Seigneur, fè l santi prezans nan lavi l, Seigneur, maten an, Seigneur. Fè l santi prezans ou nan lavi l maten an, Seigneur. Ede nou kouri pou peche maten an, Seigneur. Ede nou kouri pou peche maten an, Seigneur. Fè nou gras sa maten an, Dye. Tanpri frè Solon, Seigneur. Frè Solon, Seigneur, ede l kouri pou peche maten an, Seigneur. La famille Lacombe, Seigneur. La famille Lacombe, Seigneur, ede nou kouri pou peche maten an, Seigneur. La famille pasteur Blanc Fortuné, Seigneur. La famille pasteur Luc Pierre Louis maten an, Seigneur. Ede nou kouri pou peche. Ede nou santi prezans ou maten an, Seigneur. Ede chak pastè nou yo santi prezans ou, Seigneur. Ede chak moun k ap travay nan chan sa yo santi prezans ou maten an, Dye. Pastè Jean Marie Neptune, Seigneur, ede l santi prezans ou maten an, Seigneur. Tanpri, Seigneur, fè gras maten an, Dye. Fè nou santi prezans ou maten an, Seigneur. Fè nou santi prezans ou maten an, Seigneur. Paske pi gwo benediksyon pou nou, Seigneur, se lè n ap kouri pou peche, Seigneur. Pi gwo benediksyon pou nou, Seigneur, se lè n ap kouri, Seigneur, à la manière de Joseph, Seigneur, ki t ap kouri pou peche, Seigneur. Tanpri, maten an, Seigneur, ede nou kouri pou peche, Seigneur. Ede nou kouri pou peche maten an, Seigneur. Ede nou fui peche maten an, Seigneur. Tanpri, maten an, Seigneur, kite nou konekte nan ou maten an, Dye. Kite nou santi prezans ou maten an, Seigneur. Kite prezans ou, Seigneur, li demere nan lavi nou maten an, Seigneur. Kite prezans ou, Seigneur, li abite nan lavi nou maten an, Seigneur, pou nou kapab kouri pou peche, Seigneur. Lè nou wè peche, Seigneur, pou nou konn se peche, Seigneur, pou nou kapab kouri pou peche maten an, Dye. Maten an, ke chak moun ki pral travay, ki gentan rive nan lye travay yo maten an, Dye. Tanpri ede yo, Seigneur, pandan y ap travay, Seigneur, pou yo kouri pou peche, Seigneur. Gen bagay y ap di, Seigneur, gen bagay moun ap di, Seigneur. Ede yo, Seigneur, pou yo kouri pou peche, Seigneur. Kouri pou peche, Seigneur, se lè yo pa reponn nan sa moun ap di an, Seigneur. Lè y ap kouri pou peche, Seigneur, se lè yo pa reponn, Seigneur, pou y ap bay repons, Seigneur, ak yon bagay yon moun te di, Seigneur, ki pa fè w plezi, Seigneur. Ede nou kouri pou peche maten an, Seigneur. Maten an, Seigneur, gen moun ki pral vann maten an, Dye. Ede yo kouri pou peche maten an. Gen pri yo pral bay maten an, ki pa fè w plezi maten an, Dye. Se kouri pou peche, Seigneur. Maten an, Seigneur, gen machin ke nou pral pran, Seigneur. Gen machin ke nou pral pran maten an, Seigneur. Gen anpil bagay ki fèt, Seigneur, pou an fè aksidan, Seigneur. Men n ap mande w tanpri, Seigneur. Sekouri yo, Seigneur, maten an, Seigneur. Sekouri yo maten an, Dye. Moun ki pral nan travay, ki pral pran machin, ki pral pran tren, Seigneur. Moun ki prale apye, Seigneur. N ap mande w tanpri akonpanye yo, Seigneur. Ke prezans benediksyon akonpanye yo, Seigneur. Ke prezans ou, Seigneur, li avèk yo, Seigneur. Ke prezans ou, Seigneur, li nan mitan yo, Seigneur. Akonpanye yo, Seigneur. Ede yo, Seigneur, pou yo rete konekte nan ou maten an, Seigneur. Ede yo pou yo rete konekte nan ou maten an, Seigneur. Tanpri, Seigneur, ke prezans ou, Seigneur, li rete nan lavi yo maten an, Seigneur. Tanpri maten an, fè nou gras maten an. Fè nou gras maten an, Seigneur. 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 Men lavi nou nan men w, tanpri, Seigneur. Toujou fè nou santi prezans ou nan mitan nou, Seigneur. Toujou fè nou santi prezans ou pami nou, Seigneur. Maten an nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou konpasyon w maten an, Seigneur. Mèsi pou lavi maten an, Seigneur. Mèsi. Men jounen an nan men w, Dye. Men jounen an nan men w, Seigneur. Tanpri, Seigneur, ke prezans ou, Seigneur, li demere nan lavi nou. Ke nou toujou santi prezans ou malgre jan sa ye, Seigneur. Fè nou toujou santi prezans ou nan lavi nou maten an, Seigneur. Mèsi pou gras ou, Seigneur. Mèsi pou lavi, Seigneur. Mèsi pou lavi, Seigneur. Men jounen an nan men w, Seigneur. Mèsi. Mèsi, Seigneur. Mèsi, Seigneur. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.